Hello tout moun, kijan nou ye? Se Jaspeline. Mwen kontan retwouve nou nan yon nouvo videyo ankò. Ke mwen swete nou bòn ane. Ke ane a pote chanjman pou nou chak k ap gade m la, ke tout sa nou manyen nou kapab reyisi ladan. Ke mwen swete ane 2020 se youn nan ane nou pi renmen. Nan videyo sa mwen pral pale nou de kèk bagay, de kèk grenn bagay ki vrèman enpòtan lè yon fi nan yon relasyon avèk yon gason, ke mesye yo fè, gen de fwa yo pa rann kont ke yo fè, medam yo pa renmen li. Ke bagay sa yo vrèman enpòtan anpil, ke si nou pote atansyon avèk yo mesye, n ap fè kè madanm nou, kè mennaj nou vrèman kontan. Anpil, anpil, anpil. Premye bagay ke mwen gen nan lis mwen, se ke lè fi an yon nouvo bagay lakay li, pa egzanp, li fè cheve li, li fè zong li, epi ke mennaj lan, mari li, pa pote atansyon avèk sa pou li wè ke gen yon bagay ki chanje lakay fi an. Le pli souvan ke fi an pa renmen fè nèg lan obsèvasyon, li just fache nan kè li, li pa di sa. Men nan fon kè medam yo, yo vrèman pa renmen sa. Ke si w wè mennaj ou madanm ou, li fè cheve li, zong li bèl, rad li bèl, ba l yon ti konpliman. Ke se yon bagay li ye. Nou gen dwa di, ah, sa pa anyen, men nou fè kè madanm nou, kè mennaj nou. Medam yo pa renmen gason ki pa gen konpreyansyon. Ke yon moun w ap pale avèk li, w ap repete tèt ou nenpòt 4 fwa. Ke yo pa renmen sa. Medam yo renmen lè y ap pale avèk moun nan pou moun nan konprann yo. Sitou si w nan relasyon avèk moun nan, pou moun nan eseye konprann ou. Lè fini tou ke se pa tout bagay moun nan di, pou moun nan vire l nan lang pa yo. Gen gason ki renmen fè sa, ke yo nan relasyon moun nan ap pale avèk yo la, tout sa fi an di yo te gentan ba l yon lòt sans. Medam yo pa renmen sa. Se pou nou eseye chache konprann. Paske tout sa konte tou nan yon relasyon. Se pou len eseye konprann lòt. Medam yo pa renmen gason ki pa gen fun lakay yo. Gason ki pa gen plezi lakay yo. Pa egzanp ke ou chita avèk moun nan, nou toulède pa ka bay ti blag pou n ap ri. Ou nan machin avèk moun nan, ou pral yon kote tankou pou 45 minit, nou toulède chita. Nou youn p ap bay blag, okenn moun p ap ri. Ke lè si fi an bay yon blag, ou gentan fache, bagay ou monte sou li, w ap rele sou li. Medam yo pa renmen sa. Medam yo renmen lè yo nan yon relasyon avèk yon moun, ke pou yo toujou ap ri, pou yo toujou ap bay blag. Tout sa yo fè pati de relasyon an tou, ke si w nan relasyon avèk yon moun ke ou konprann moun nan, moun nan konprann ou, nou toujou ap ri, n ap bay blag nan relasyon, relasyon an p ap kraze. Katriyèm bagay mwen gen nan lis lan. Medam yo pa renmen gason ki pa konn ekri. Lè m di ekri an, e pa ekri lèt bagay sa yo non, tankou ke nèg la ap ekri w sou telefòn ou la, li ap voye 2 fraz ba ou, nan 2 fraz lan, li fè nenpòt 40 fot. Nan 2 fraz, yon moun pa kapab fè 40 fot. Men m just di 40 fot lan. Ke yon moun ap ekri w yon ti mesaj, moun nan fè yon pil fot ladan, menm konprann ou pa ka konprann li. Pou li bagay lan, fò w konprann li. Medam yo pa renmen sa yo. Mesye yo, lè n ap ekri, gen moun se ekri yo pa konn ekri. Gen moun, oubyen, sa e pou tèlman jèn yo, men tankou granmoun yo, gen granmoun ki pa tèlman abitye avèk telefòn, ki prale nan ekri bagay sa yo. Medam yo pa renmen gason ki djòlè. Tankou, lè l ap pale avèk fi an la, L ap pale de machin, l ap pale de rad, l ap pale de soulye, l ap pale de tout bagay sa yo. Medam yo pa renmen sa. Tankou gen moun yo panse se flannen yo flannen, ke se konsa pou yo jwenn fi. Medam yo pa renmen sa. Sitou ke si w nan relasyon avèk moun nan. Epi ke ou toujou ap fè djòlè devan moun nan. Ke medam yo pa renmen sa. Mwen menm pou tèt pa m, m pa renmen sa. M pa renmen lè yon nèg ap fè djòlè. M just, mwen tankou se yon moun ki pa t, I don't know, ki pa t espere si w ta genyen sa. Ok, yon moun, ok, of course, yon moun ke si w travay di pou fè afè ou, ou gen dwa fè djòlè pou afè ou, pou sa w posede avèk swè ou, men fè djòlè avèk yon limit. Depi w ap pale avèk yon moun, tout moun konnen kisa w pral di. Medam yo pa renmen gason ki pa renmen benyen. Oubyen moun nan benyen wi, men moun nan pa janm gon ti sant sou li. Lè m di sant li, e pa yon sant santi fò non. Tankou moun nan pa janm, gen moun ki pa renmen mete pafen. Tankou pafen ki santi bon anpil, men si w pa renmen mete pafen oubyen ke ou pa gen lajan pou achte gwo mak pafen, m panse gen nan tout pri, men at least pran swen kò w. Benyen, gen deodoran, dezodoran oubyen deodoran, jan yo di l lan, ke mete anba, mete anba bra w. Mete anba ponyèt ou. Oh my God. Mete anba ponyèt ou. Fè ti kò w fre. Lè moun nan anbrase ou, lè moun nan ba w yon akolad pou w santi ke se la li vle rete. Anba zèl ou l vle rete. Medam yo pa renmen sa. Setyèm bagay mwen gen nan lis lan. Ok, sa se yon gwo bagay. Medam yo pa renmen li ditou, ditou. Lè yon nèg te renmen avèk yon fi, epi li pa avèk fi an ankò, li vin gen yon lòt mennaj. Li vin gen yon lòt mennaj. Epi avèk mennaj sa, l ap pale de ex madanm li oubyen de ex mennaj li. L ap di, oh, fanm sa pa t bon, fanm sa te fòl. Medam yo pa renmen sa ditou, ditou, ditou. Gen nèg tankou ke lè yo pale konsa de ex yo, yo panse ke yo fè fi an plezi, tankou pou fi an konnen ke yo pa bezwen ex lan. Medam yo vrèman pa renmen sa, ke si ou te renmen avèk moun nan, w ap di li fòl, bagay sa yo li pa t bon, imajine ke mwen avè w kounya, èske ou te janm konnen ke yon jou ou pa t ap avèk moun nan? Ke lè w te konn chita ap pale avèk li, imajine m pa avèk ou demen, se konsa ke ou pral pale mal avèk yon lòt fi. Medam yo pa renmen sa ditou, ditou. Bagay mwen genyen. Medam yo pa renmen lè mennaj yo, mari yo, pa vle di cheri mwen renmen ou. Ou gen dwa fi an just pase kote w, cheri mwen renmen ou. Ke ou just fè fi an santi ke ou renmen l. Gen moun ki renmen moun nan men yo pa konn kijan pou yo aji. Fò w ka toujou ap di moun nan ke mwen renmen w. Nevyèm bagay. Medam yo pa renmen gason ki parese. Gason ki p ap travay. Medam yo pa renmen sa. Fò w ka montre fi an ke si fi an marye avèk ou demen, w ap kapab kanpe pou okipe li. Lè m di pou okipe li, pa tankou fi an pral chita la non. Ke si imajine depi kounya ou nan relasyon avèk moun nan, ke moun nan vrèman parese anpil, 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 anpil. Moun nan p ap travay di, depi yon ti bagay pou moun nan swe, moun nan gentan rele anmwe, ke e demen lè l marye avèk ou. Kijan sa pral ye nan fwaye an? Medam yo pa renmen sa. Gen fi ki pa kè depi moun nan gen swag, moun nan gen de twa bout rad, sa pa ba l pwoblèm, men gen fi ki pa renmen gason ki parese, ki renmen gason ki travay. Bagay ke mwen pote pou nou, pou mesye yo ki ap gade videyo sa, oubyen medam yo, si sa m di an yo se verite, nou kapab di m wi se verite anba videyo a. Si nou gen kèk lòt bagay ke nou pa renmen lè yon nèg fè nou, nou kapab ekri li anba videyo an tou. Epi mesye yo, mwen swete lè nou gade videyo sa, nou pran nòt ladan. Nou aprann kèk bagay, epi pou nou chanje bagay yo. Si nou renmen videyo a, nou kapab j'aime videyo a, epi tou ke ou menm k ap gade ki pako abòne, ou kapab abòne. Bye bye! N a wè ankò nan yon lòt videyo. Mèsi.